bonswa, kòman nou ye? Se Woodline, you know, the RS family. Avan m kòmanse, kòm jodi a se premye janvye, se fèt endepandans Ayiti, m se ayisyèn, nou toujou gon kostim pou nou fè yon custom, kijan yo, kilti, jan yo di l la. Nou toujou fè soup premye janvye. So e nan sa m pral moutre nou kijan m fè soup pa m. M ap jis moutre nou detay yo, but sa m pral met nan soup la. Epi apre sa, lè soup la fini, m ap ban nou ti detay kijan pou kijan soup la turn out lè m fin fè tout bagay yo nèt. So sa e bagay yo m te al achte nan Walmart avèk kèk lòt store. Kote m pa t jwenn kèk bagay, paske m ap viv nan Indiana, e pa tout bagay yo ou bezwen w ap jwenn. So, m pral moutre nou sa, tout sa soup la bezwen, e m pral bay soup la, prepare l, epi lè soup la fini, m ap moutre nou kijan l fini, ok? Ok. Sa yo rele yo Brussels sprouts. M pa konn kijan yo rele yo Ayiti. Sa e non an. Men non an. M panse nou ka wè l. Brussels sprouts. Sa yo rele radish. M pa konnen kijan yo di yo an kreyòl. Men turnips, m pa konnen kijan sa rele tou. Sa yo, yo konn wè mete yo nan soup yo. Pot chips. Sa yo bay soup la bon gou. Epi men bòk. Sa kòmsi yon fèy ki gou li ye. Epi m mete chicken powder. Sa se yon blend of rosemary, sage and thyme. M gen parsley, poud parsley, so li pa nan sa, eskize m. Sa se noodles ou ka mete ladan yo. M gen de kalite, m ap met mwatye nan chak. Sa se yon piman, yo rele l jalapenos, but yon ti jan pike. Ou ka pike jiwòf ou ladan. Kawòt, epi yon ti sitwon lè soup la fini, m toujou renmen ba l yon ti asid pou ba l yon ti gou. Epi sa se joumou an, joumou an sa w bezwen, dlo a, epi sèl, epi just mete joumou an. Of course ou lave yo, epi bouyi, apre sa w blende l pou fè ji a. Epi sa se vyann nan. M fè la vyann bèf sèlman. M gen pye bèf, pye bèf avèk ke bèf. That's the meat. Pye bèf, ke bèf, vyann bèf. Pretty much. Epi men soup la, lè sa soup la fini. Si nou gen kesyon, na poze m kesyon anba kòmant. Na kòmante, poze m kesyon. Epi, m ap reponn tout kesyon tout jan m kapab. Thank you. Sa se lè m fin rache tout bagay, blende joumou an, mete tout bagay yo ladan e konsa l kòmanse parèt. But li poko bouyi la pou l pran bèl koulè, lè l fini nèt, m ap di nou. Epi men dènye sa k rete, sa kawòt la, m pa mete l kounya paske m pa vle l twò kwit avèk radish la, paske lè w ap manje radish la ou bezwen pran ti kri doub la anba bouch ou. Se sa k fè m pa mete l kounya, m ap tann e ba yo kwit anvan, sa k pi di yo pou yo kwit on ti jan. Apre sa makawoni yo tou m pa vle pou yo tounen ka fondi. So, e sa k rete la epi m ap tann li bouyi la, pase li pral bouyi talè, m pral kouvri l pou l byen bouyi. Epi lè l kòmanse bouyi, m kòmanse pran gou. Epi m pral vide vyann nan, pase vyann nan deja prepare pou li, e tann m ap tann li bay pou m ka just vide vyann nan ladan, vyann nan all ready. Se pye bèf, vyann bèf avèk oxtail, ke bèf. Yeah. Oxtail, ke bèf, yeah. So, yep. Epi, apre sa, nou fini. N ap tann bagay yo fin prepare. M pral kouvri l la. M ap kouvri l. Don't mind my messes, okay? Because lè m ap fè manje, I'm in the zone, okay? Alright. So, Men ti bagay la. Lè m fini, m ap montre nou la fin du soupe. Ok? Ti sitwon an dènye nèt m mete. Wi, toujou l poko fin bouyi non. Alright guys, sa se lè soup la fin pare, se yon ti gout ki nan bòl la. Pa bliye ban m yon like, comment, epi di m sa nou panse. Love you guys, see you in the next video. Bye! M lakay ou ka ri avè m? Happy New Year!